Ban m 3 rezon k ka fè yon nèg kite yon fanm, menm si l te renmen l anpil, menm si l te renmen l ak tout kè l. 3 rezon ki ka fè yon nèg kite yon fanm. Premyè rezon an, se lè fanm nan ap egzije nèg lan. Se lè fanm nan ap pouse nèg la aleksè. Sa se youn nan bagay gason rayi anpil wi. Medam, kontante nou ak sa nèg lan ba nou. Pa pouse l al fè sa k pa sa pou l ba nou lajan. Viv ak sa mari nou ba nou. Viv ak sa nou genyen. Pa ba l presyon si l pa ka ba nou. Lè nou fè sa, li pap ret avèk nou. Paske gason pa renmen fanm ki egzijan. Dezyèm rezon an, gason pa renmen lè fanm ap pase l lòd, lè l ap ba l obligasyon. Lè w ap di fòk li fè sa, pa fè sa. Si l fè sa, w ap kite l. Sa se yon obligasyon. Gason pa renmen sa. Si w konsa, l ap kite w. Yon fanm dwe toujou obeyi ak mari l. Pa pase mari w lòd. Lè yon fanm pase mari l lòd, li vin montre li pi fò ke nèg lan. Li fè nèg lan parèt fèb devan l. Poutan gason an pa renmen lè w ap pase l lòd. Twazyèm rezon an, se lè fanm nan pa tande lè mari l pale avè l. Se lè fanm nan pa mache sou lòd mari l. Ebyen li ka tout bèt tou wi. Gason deteste sa anpil. Fanm nan dwe respekte mari l. Lè nèg lan pale avè w ou pa tande l, l ap pran w pou moun ki pa respekte l, l ap pran w pou moun ki san prensip, l ap pran w pou moun ki maledve. Si ou vle viv byen ak mari w, toujou obeyi avè l. Respekte l, konprann li, ba l valè. Si ou ta vle relasyon w dire. Si w te renmen videyo an pa bliye like, pataje, abòne, jis kite yon kòmantè.